Mete respè devan Blondy, paske se youn nan bon jan biznisman ki genyen sou entènèt la la, e pami tout Ayisyen yo. Paske, ou wè Blonde la, pa gen yon moun ki kapab itilize l la paske li trademark pa biznis li. Blondedy byen kanpe an mèt. E pou fè sa, se yon bagay ou ka aprann, nenpòt moun ka aprann li. Mwen travay sou trademark pou moun deja. Li difisil, men ou ka aprann li. Nenpòt ti erè ou fè, li ka koute w anpil kòb. Men ou ka aprann li. Trademark biznis ou. Si w santi li enpòtan pou ou, si w santi w pral fè yon pil tan avè l, trademark li. Si se yon ti bagay w ap just fè konsa konsa, ou pa sou fè biznis, se jwe w ap jwe, that's ok. Men depi w wè sa w pral fè a li enterese w, trademark li.